Ki moun sa? Hola, señor, ¿cómo está? Nada bien, caballero, nada bien. Vengo esperando el depósito del mes pasado. No me llega. Con hoy son 2 meses. ¿Hasta cuándo le voy a esperar? Ya, mire, señor, lo que pasa que... ¿Qué voy a mirar? Dime. ¿Qué voy a mirar? Pero escúchame, por favor. Yo sé que le debo 2 meses, pero lo que pasa es que perdí mi trabajo, ahora no estoy trabajando. Como te digo, tus problemas no son mis problemas. ¿Me entiendes? Sí, yo sé, pero estoy intentando de conseguir la plata. Yo necesito la plata. Hoy día vengo a cobrar en efectivo los 2 meses. Si no tienes la plata, te espero una semana más. Si no, me tienes que desalojar el lugar. ¿Me entendiste? No te puedo decir nada más. No entiendo nada más. Vale. Pou kòb kay la li vin nan? Wi cheri. Misye ban m dele yon semèn pou m ba l kòb kay la. Sinon, nou sipoze kite kay la. Bon m pa kote m pral jwenn kòb la. Nou nan gwo pwoblèm la wi cheri. Non Vince, ou nan pwoblèm. Mwen menm, non. M konnen yon jou m te gen pou m wè w nan gaspiye sa w gen bay moun. Ebyen, se pou yo retire w nan sa w ye a. Epi mwen menm, m ap mache pwòs mwen. Danka! Mache pwòs ou ki bò Danka? Genlè se nan rèv mwen ye Danka. Ebyen kochma a tounen reyalite. Telefòn mwen. Sa vle di nan moman m plis bezwen w lan, ou chwazi kite m Danka. M pa pral ni mande, ni dòmi nan lari ansanm avè w. Danka! Lage m. Ke volonte w fèt Bondye. Ok, la e non riyèl la, m prèske jwenn nimewo kay la. Oh, Adou genlè gentan rive. Madanm, bonswa. Kote nou? Kòman w ye? Pa pli mal, madanm. M pa tann dat nan wout la non, chèche kay. M panse w t ap pèdi wi, men w pa pèdi. Non, m pa pèdi. M nèk pran bis epi m wè m rive nan zòn nan la. M desann, lè m gade m wè kay la tou prè a. Mwen bèl wi jan kanmenm. Bon, w konnen pitit, antouka m rive kanmenm. Byen kontan, byen n ap chita nou pou pale. Pitit, an n chita non. Men chèz. Mèsi madanm. Sa w ap pran la? Ah, m tèlman gon chalè k ap tripote m la, fè m kado yon ti dlo. M gen dlo kote m nan wi, m tou met pou ou. Wi, silvouplè. Mèsi. Apre sa, di m non, sa w regle, sa w fè? Anyen menm cheri, m poze m konnen jan m te ye a konsa l ye. M wè w pa pèdi. Non, ou konnen. Depi m fin pran bis lan, jan m te di w la, epi mwen m tou prè kay ou, m desann. Ok. E komès la, kòman komès la ap mache menm? Komès la ap mache la, se pou sa ou konnen. Kòman w ye menm madanm, kòman mari w ye? Ah, bagay anfòm wi. Sa k regle? N ap swiv, ou konnen, nou pa ka fè fò. Gwo moun, bèl moun. Ah, gras Bondye. Tèt chaje madanm. Chalè a vrèman wo wi. Wi, anpil. Ouff! Li fè moman pou m priye wi Senyè. Paske bagay yo anpil nan men m. M rive nan yon moman, nan kafou ke m ye a, m pa konn si pou m monte, si pou m desann. Nan twou kote m plonje a, se sèl ou menm ki ka lonje men pran m. Eskize m, Adou, m pa sonje m gen moun k ap vin kote m jodi a non. Dakò. Oh. Vin pale. Sa pa m ouvè pòt la, malèz la tonbe. M pa gen, vin pale, vin pale. Hey, pitit, sezi m sezi konsa wi ki fè malèt la tonbe nan men m. Sa k pase menm? Bon, kote w vin ak manman chòche sa? Manman chòche? Kòman sa? E ti machann sa menm ki pran biznis nan men m nan wi. Ou serye? Se youn nan pi bon zanmi m yo wi. Manzè menm. Ou omnisyan, sa k ap rive m yo ou te gentan konnen yo depi sou lakreyasyon. Bondye, pawòl ou di, Toutes choses concourent au bien de ceux qui aiment Dieu. Sa k ap rive m yo, sa ke m ap travèse nan moman sa yo, se pou byen m. Men Bondye Papa, tanpri ban m fòs ak kouraj pou m simonte yo Senyè. Tanpri Dieu de miséricorde, tanpri fè m gras Senyè. Li pap fè sa. M pa kwè. Ou mache ansanm avè l? Manman M pa mache ansanm avè l, men li pap fè sa. M konn kiyès li ye. Sa se ou ki di, sa ye nan panse w. Men manzè se yon ti pa bon l ye. Men non, m pa kwè. Paske si manzè te gen yon nèg li t ap di m sa. Klèman li t ap di m sa. Sof ke li te di m li gen yon mesye ke l rankontre sou wout li ki ede l avèk komès li, tou sa, men li pa di m ke l nan okenn rapò ansanm avèk moun nan, moun nan sèlman ede l. Vòlè sa yo deyò a se chache y ap chache w wi. Li pa avèk nèg ou. Pa di sa Donka, m pa kwè. Enben, kòm ou gen mari, lage mari w la vay ke fay pou wè. Jan vòlè yo ap atrape l deyò a. Li pa, non, e pa li k pran nèg ou a Donka. M pa kwè. Ou ka gon lòt pwoblèm ansanm avèk mari w, ou ka gon dout nan tèt ou an kèlke sòt, m pa konnen, men e pa li k pran nèg ou a. Chèche yon solisyon, met tèt ou ansanm avèk mari w, eseye konprann mari w, pale a mari w, pou nou viv ansanm, paske nou deja ansanm, nou pa ka kite yon senp bagay konsa kraze relasyon nou. E vre, si w wè sa depi jodi a nou pa ansanm. Oh, kòman sa, depi jodi a nou pa ansanm, men kòman sa? Li t ap mache gaspiye tout sa l genyen bay moun, li pèdi travay li, li pa ka peye kay. M mache pòs mwen! M pa pral soufri pou ake moun. Sa w di m la a? Ah, Bondye ap voye yon moun sou wout li kanmenm pou ede l paske li te konn fè zèv. Okontrè la, e ou m vin tcheke la pou m fè 2 jou ansanm avè w. Fè 2 jou ansanm avè w. M pa kwè l ap posib non. Oh, sa k pase? Ou konnen m pa viv pou kont mwen avèk mari, pitit, tout sa. M pa kwè l ap posib. Humm. M panse w te zanmi m wi. Men non sa pa vle di m pa zanmi w poutèt sa. M ka toujou ba w yon konsèy, ou ka mande m yon bagay li pa fèt, men sa pa vle di m pa zanmi pou sa. Humm. Ebyen ok pitit m pap rete m ale. Yon lòt fwa ankò. Yon konsèy m ap ba w, chèche viv avèk mari w. Mete tèt ou ansanm paske m pa kwè Adou ap fè yon bagay konsa. Pou m chèche viv ansanm avè l. Bon l nan lari l pa menm gen kòb pou l peye kay pou m chèche viv ansanm avè l. Nan ki tèt ansanm m ap ye ansanm avè l? Ale dakò mèsi. Dakò, dakò n ap ale. Dakò. Mezanmi sista ou sòti ou pa janm rantre ou kite m chita la m vin lakay ou tèt chaje. Epi tou m te tande w nan diskisyon deyò a. Non pa tèlman grav pa grav. Epi m wè vizaj ou chanje se pa konsa w te ye lè w t ap pale avè m talè a. Anyen non. Kòm ou di mwen pa gen pwoblèm. Ebyen cheri m pap rete non. Kilè m prale wi. Ebyen dakò n a pale ankò n a pale. Pa gen pwoblèm non sista. Men dakò? Dakò. Swen m pa mete w deyò. Pa pou anyen? Ya. Dakò. Oh Adou, kòman w ye? Mesye Bens, bonswa. Kòman sante a ye? Tout bagay anfòm? Pa pli mal, gras a Dye, ou menm? Ok, gras a Dye, nou anfòm wi. Ok, madanm ou, fanmi, kòman nou ye menm? Bon, gras a Dye nou la, n ap lite, ou konprann. Tèt chaje mesye Bens. Hey, m kontan wè w nan lari an wi. Pa pase m non, m kontan wè kòman komès la ye menm. Bon, nou la n ap bouje, ou konnen. Ok, ok, se byen sa. Bondye ka fè tout bagay. Bondye konn tout bagay. Komès la ap miltipliye de jou an jou. Se sa, se sa. Men mesye Bens, m pa konprann ou. Di m sa k ap pase w. Bon, nou la, n ap viv gras a Bondye, nou pa malad, nou pa kouche sou kabann lopital. N ap fè efò, ou konprann. Ok. E travay ou, kòman sa ye? Paske genlè nan travay ou sòti la. Bon, m pa soti nan travay non. E okontrè, nan chache travay m ye, ou konprann. Men sa k pase, mesye Benz? Bon, ou konnen, lè se pa ou k dwe yo yon travay, se yon jou konsa yo ka deside yo mete w atè, ou konprann. Tèt chaje, mesye Benz. Tèt chaje. Ou pèdi travay ou? M pèdi travay la. Istwa yo anpil. E ou konnen lè se sèvitè Bondye nou ye, e tout sa k fèt, nou aprann rekonèt ke li fèt pou byen nou. Alè granmoun yo konn toujou itilize pou yo di tout sa k fèt si se pa pou yon byen se pou yon mal. Men m pa konprann li konsa. M aprann tèt mwen ke tout sa k fèt si se pa pou yon byen se pou yon pi byen. Ou konprann? E nan ti peryòd sa m pèdi travay mwen an, gen anpil bagay ki pase. Ou konprann? Gen anpil bagay ki pase, kòm etandone ke ou sot mande m kòman madanm mwen ye, nou pa ansanm ankò. Oh oh. Ou konprann? Nou pa ansanm ankò paske e nou pa, m pa bezwen kòmsi rive nou ekip detay, men se nan peryòd ke m pèdi travay mwen epi nou pa ansanm. Mezanmi. Ou konprann? Ebyen mesye Benz pa dekouraje. Paske pou jan w gen lacharite lakay ou, m kwè ke Bondye p ap lage w nan wout. Non, Bondye p ap lage m paske pou kote Bondye soti ansanm avè m, si l te, si l t ap lage m, m pa t ap la jiska prezan. Wi, Bondye ap soutni w. Ebyen m deplase wi mesye Benz paske m pral. Ebyen ok sè m, m kontan wè w anpil wi, ke Bondye pwoteje w, dakò? Ok. Wouh! M poko janm sezi konsa. An! Dam nan kite mesye Benz. Hee! Pa di m se pou enterè non dam nan t avèk mesye a. Paske l pèdi travay li, li menm tou nan moman sa pou l ta va ap konsole mesye a pou l ta va an! Hee! M poko janm sezi konsa. Hum! Fò m je kale. Bondye papa. Mesye a rive mesye. Bondye sa pral fèt wi. Bondye papa. Mesye Bent! Mesye Bent! Genlè pa li. Pa mesye a non. Se kiyès? Mesye Bent! Wi men map vini. Kiyès moun sa? Oh mesye Bent sa kap fèt? Kòman Kòman aktivite w ye frè m? M anfòm men m pa wè kiyès. Ou genlè pa chonje kiyès? Son wi mesye Bent. E son wi. Sa w di m la? Sa k pase frè m? Kòman nèg ye? Vini, vin chita, vin chita. Tèt chaje m bliye vizaj la, ou konnen bagay yo diferan. M bliye vizaj la. Freo vin chita, vin chita pou nou pale, ou konnen ou lakay ou, kay la toujou pou ou, ou konprann? Yeah se sa mesye Bent. Monchè, bon ti bout tan wi nou pa wè, sa k pase menm, m wè vizaj la chanje, tout bagay chanje wi, sa k pase? Monchè, ak Jezi, tout bagay chanje pou mwen, ou konnen, depi w gen konfyans nan Jezi, lè ou panse li pral fè nwa pou ou, se lè sa jou li pral jou. Amèn, amèn wi frè. Apre sa kòman w ye, kòman vi a ye, kòman madanm lan ye? Nan tout sa w di la, ou itilize 3 bagay la pou poze m kesyon nan tout sa w di la gen youn ki pi enpòtan pou mwen. M pa gen madanm. Men sa k pase, m ap chonje e lè ke m te fè aksidan ou te vin avè mwen la, e ou te prezante m madanm ou, sa k pase? E wi, sa a se du passé. M te gen madanm men kounya non. S on long istwa. Ok. S on bagay m pa t janm, m pa t janm panse, m pa t janm dòmi reve. Paske m pa t janm wè okenn tras ki te montre m ke yon bagay konsa pral fèt. Ou konprann? E sa fè m aprann anpil tou, m pran anpil leson. E m panse li nòmal pou m rakonte w, paske ou vini sou sijè a, si m pa rakonte w e kòmsi konvèsasyon an pou mwen l p ap gen sans. Nòmalman, e m gen yon bon ti bout tan depi m pèdi travay mwen, ti sa ke m te gen sere, se li nou pase. Peye kay, epi m nan lari m ap chache travay, m pa ka jwenn. Avan tou fò m di w, depi lè ke ou sonje dènye fwa ke nou te separe a, menm jou m rive nan travay la, bon m potko menm fè yon dezèdtan ap travay, epi yo rele m, yo revoke m. Yo ban m rezon ki fè yo revoke m, se paske travay la an bès, men pa pou otan, m pa kwè. Ou konprann? Sètadi y ap toujou itilize yon kritè pou yo fè w santi rezon ki fè yo revoke w. Ou konprann? Men pa pou otan gendwa se pa sa, se pa sa ke l ye. Depi lè a yo revoke m, m chache travay m pa ka jwenn, epi ti sa nou te genyen se li nou itilize, epi sa fini, epi m sou 2 mwa la, depi m pa ka peye mèt kay la, epi mèt kay la sot vini semèn pase a, epi li vin dè kòb li, malerezman m pa gen kòb la pou m peye l, epi e lè mesye a fin ale, epi mesye a ban m yon semèn la, okontrè pòt la frape lè w ka wè m pran tan m pa al ouvè pòt la, paske m panse se misye k parèt, paske jodi a l gen pou l vin dè kòb la la, se jodi a k fè 8 jou a, li gen pou l vin dè kòb la la, se paske m tande moun nan ap di mesye Benz, m tande se pa vwa misye, epi m al ouvri. Ou konprann? E pou mwen se misye k rive la. Ebyen se nan rezon sa paske m e se sa k fè madanm mwen kite m paske lè l ap soti li di m konsa ke yon bagay ke m p ap janm bliye. Toutotan ke m ap viv se pa pou di kenbe moun sou kè paske m pa plase pou sa men m p ap janm bliye l paske li te di m konsa ke e li te konnen li gen pou l wè m. Paske m t ap gaspiye sa m gen bay moun. Se sa ke l te di m. Epi li te di m ke li pa pral ni dòmi nan lari, ni mande ansanm avè m. Mo sa yo, yo make m. Ebyen, se konsa, li te leve, li t ale, paske mo li itilize pou l di m yo fè m santi ke se paske m pa gen posibilite ankò, ou konprann, ki fè ke li pa ansanm avè m. Li te ansanm avè m lè sa bon. Ou konprann alò? Ok, m konprann mesye Ben. Men, ou pa bezwen fatige w. Ou travay pou sa deja. Ou chonje fwa dènyeman, lè m avè w, nou te separe, aprè m te fin fè aksidan an. Ou chonje lè nou te separe a? E ou chonje ou te ban m yon kòb ou te di m pou m te peye kay. E chans pou mwen, ou konnen pitit Bondye, lè Bondye ap fè travay li, li fè l nenpòt, li fè l nenpòt jan. E m te fèmen yon kay ake kòb ou te ba mwen an. Pandan yon bon jou, m leve m chita deyò a. Epi, ou konnen, travay difisil akòz nèg pa gen papye, ou konprann. E m chita deyò a epi m dezole. Epi mwen wè yon moun ki ap pase, epi l jis mande m, èske m bezwen travay, èske m p ap travay? San reflechi, m di wi paske m bezwen travay la. Pandan m al nan travay la, e s on bon patwon. E m ka di w se Bondye k voye moun sa sou wout mwen. Oh! Kilè l ye la? Apa dòmi pran m? Woy Jezi! Gade mizè m non Senyè. E misye sitèlman fè m konfyans, li te tou ban m yon kay pou m rete. Kay sa, m fè sa m vle ladan l. Mwen menm sèl ki ladan l. Alò, kòm etan done mwen vin wè w la, ou esplike m sitiyasyon an, e n ap tou ale. Alò m pa konnen, èske ou konnen yon kont ou ka depoze kòb 2 mwa kay pou mèt kay la? M pa konnen. W ap di m si w gen yon kont. Non men m gen kont li men m pa gen kòb. Bon m p ap travay. Ou travay pou sa deja, mesye Benz. Ok frè m, pa gen pwoblèm non. E Bondye ap beni w davantaj frè m. Ok. N ap tou ale men e mèb sa yo, e kòm etan done mwen gen machin, machin mwen estasyone deyò a, men m pa kwè machin mwen ap ka. Ou gen machin tou, tou sa? Wi, ak Bondye, mèt travay la te tou fè m kado machin. Ok, ok, m kontan sa. Non, e pou bagay sa yo, ou pa bezwen gen pwoblèm. Kay la, m ka di w, se ra malèt mwen m gen ladan l. Ou konprann? E se yon kay m anfème tou meble l ye. Ou konprann? Li, m jwenn li ak tout afè l ladan l. Ou konprann? E alè, jan w di m nan, m gen kont lan, epi m ap depoze kòb la pou mèt kay la. Ok. Ann ale. M al pran malèt mwen pou n ka ale. Al pran malèt ou, mesye Benz, pou n ale. Ok. Ey ey, talè talè Son, raze w la silvouplè. Moun sa ki chita lòt bò a la, mayo sa m rekonèt li. Li pa ka lòt ke dam mwen te ansanm avè l la. Danka? Oh cheri! Non, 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 non! Ou mèt kanpe lwen, pale. Lè fini ban m di w. Avan w kòmanse pale, mo cheri a l pa gen plas li, pa itilize l. Ou konprann sa m di w la? Pa itilize mo cheri a. Non, non, pa manyen m. M wè w nan lari a la, se nòmal. M ka apwoche w pou m konnen sa w ap fè nan lari a. Depi jou w te sòti lakay la, se menm rad yo k toujou sou ou. Sa k pase w? Ay! Pa fè m sa, ban m di w yon bagay. Sonje lè w t ap sòti lakay la, ou te sòti avèk yon fèmte, kounye a w pa ka ap kriye, fò w gen menm fèmte a pou w pale ansanm avè m. Cheri, m te panse bagay yo mal. Ok. M te pran lari a, m te panse se sa k te bon, men se pa te yo ye a, m pa ka pase ankò, m ap dòmi nan lari, m te renmen madanm mwen paske se madanm Woy, non, pa fè sa, pa fè sa, ou te madanm mwen. Ou konprann? Sonje, lè w te kite m nan, w te di m konsa ou pa pral ni dòmi nan lari ansanm avè m, ni mande ansanm avè m. Kounya la fò m di w dezole. Ou konprann? M pap ka non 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 talè. Waw pa manyen m, pa manyen m, pa fè sa. Non m pa Dye, pa met ajenou nan pye m, pa fè sa. Ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Ou te kite m pou m t al dòmi nan lari. Jis m vrèman dezole m wè w nan lari a. Men ou te demontre m ke se toutotan sa bon ou ansanm avè m. Dezole, nou pap ka ansanm. M vrèman, m vrèman santi sa fè m mal pou m wè w nan lari a w ap dòmi nan lari gad tèt ou, yon bann pay nan tèt ou. Men, dezole m p ap ka fè anyen. Ou konprann? M p ap ka fè anyen. Non, pa fè sa, pa fè sa. Fòk m ale. Non, pa fè sa. Pa fè sa. Pa fè sa. M p ap kapab. Dezole. M p ap kapab. W ap gen kè pou kite m nan lari a cheri? Waw, ou te gen kè tou pou te kite m pou m t al dòmi nan lari. Non. Bondye gran. Sa lòm di se pa sa Bondye di. Ou konprann? Alè m swete ke Bondye voye yon moun sou wout ou, men l pa mwen menm. Ou konprann? Dezole. Dezole. Madanm ou pa pyès w ap kite m dòmi nan lari a. Nan lavi, pa janm eseye itilize moun, ni panse moun mal. E ou menm ki santi w gen sou kè w pou fè byen, depi posibilite w pèmèt ou, fè l, paske ou pa konnen kote lavi ap lage w. Le karma existe.